Kongres sa, nou ki pa soti popilasyon an. Jodi a, si dola a bese a 48 pousan, a 50 pousan, ò, dola a vin a 62 goud pou yon dola ameriken, sa vle di, galon gaz, gazolin nan ta dwe vann 116 goud. Sa vle di, nan kalkil ewone ke ministè finans te fè a, pri gaz la pa bese, olye l te bese, se monte nèg yo monte pri gaz la. Men, kalkil yo fè a, il fo ke moun k ap swiv kalkil sa, fòk ou entèlijan pou w wè ke pri gaz la pa bese. Pou popilasyon an ki pa gen bòn konpreyansyon de sitiyasyon an, yo rele anmwe pri gaz bese, poutan se fo. Ò, si pri gaz bese, il fo ke pri kous machin yo ta bese, ò kous machin yo, yo toujou rete entak. Ebyen nou di, nou voye jete deklarasyon Jovenel ap fè a, nou menm nou egzije pou pri galon gazolin nan vann 116 goud, paralèlman a to dola ki bese a 124 goud pou yon dola ameriken. Kòman ke pri pwodui nesesite yo dwe vann, men kòman bagay yo dwe vann anndan peyi a, paske fò pèp la rale yon souf, fò pèp la sòti nan soufrans ke li ye, li nan mizè nwa, li nan grangou, li pase dayè, li pa gen pouvwa dacha, paske l pap travay, se pi fò lapopilasyon ayisyèn ki nan chomaj. Ebyen, kisa mezanmi nou, peyi a ap dirije? Nou anfas yon gouvènman anti-pèp, anti-chanjman, ki pa panse avèk lapopilasyon ayisyèn. Ebyen, piske nou menm nou la, nou di ke fòk sa chanje anndan peyi a. Fòk pèp ayisyen an rale yon souf, yon souf anndan peyi a. Se pou sèt rezon ke nou la jodi a, ebyen nou pa vin pale a Jonas Kofi ki se yon restavèk de sistèm nan, men nou vin pale avèk Jonas Kofi pou nou di a popilasyon ayisyèn nan, jodi a, nou pran responsablite nou pou nou fikse pri pwodui premye nesesite yo e nou dekrete, e sa m di w la, e ke Jonas pa minis di komès ankò, paske ministè sa a, li pa p regle anyen anndan peyi a. Vwala la rezon pou lakèl ke ansanm òganizasyon politik nan opozisyon plante pikèt li devan ministè di komès nan gwo sitin sa n ap fè a pou nou kouri dèyè Jonas Kofi, pou nou kouri dèyè premye minis defakto a ki se Joseph Jouthe ki anndan yon gouvènman defakto, yon gouvènman ki pa p regle anyen pou peyi a, epi pou nou kouri tou devan prezidan de la repiblik la, prezidan enkilpe a, ki se Moïse Jovenel, ki pa vle de anyen serye. Ekspòte nan peyi a. Byen ke ap ekspòte, nou di Kofi Jonas mete pri sou pwodui sa yo pou nou, pou popilasyon an konnen lè l pral fè mache, a konbyen kòb pou l mache. Paske jodi a, kòman w ta panse nou peyi, yon pil jèn gason ak jèn fanm pa gen pouvwa dacha. Yo p ap travay, yo pa gen lou y ap leve. Enben, jodi a, si Kofi Jonas nan ministè sa, nou menm nan ansanm òganizasyon politik de lopozisyon, sa fè nou fè 10 vwayaj, nou vin la. Kisa nou vin mande misye? Nou vin mande Kofi Jonas pou l met pri sou pwodui yo. Li pa vle tande larezon, ebyen nou di nan jou k ap vini yo, kadna ou wè la, chèn ou wè la, pèsonèlman, n ap oblije fèmen ministè sa. Ministè sa n ap fèmen, se ministè peyi n ap fèmen, e pa ministè Kofi Jonas non, n ap fèmen ministè peyi nou, yon ministè ki pa kapab reponn avèk dezirada vant popilasyon an. Se pou tout rezon sa a laprès pale, ekri e televize ki fè nou la. Ebyen jodi a pèp la pa kapab ankò. Pèp la pa gen opresyon, pèp la pa gen kowonaviris, l ap mouton masifle. Jodi a, manman pitit, papa pitit pa ka manje, timoun pa ka al lekòl. Jodi a se konsa nèg yo pran peyi depi 214 lane y ap souse l. Ebyen nou menm nan ansanm òganizasyon politik de lopozisyon nou di altela. 214 lane nèg y ap souse, y ap manje, y ap koupe rache. Jodi a nou di depi se yon moun ki kanpe anfas popilasyon an, labou a n ap bwase a, n ap voye l nan figi moun nan. Paske jodi a se tout depatman peyi a k ap tann Jonas Coffy pou l met pri sou pwodui yo pou nou. Paske jounen jodi a kòman w ta panse sou nan toupre Palè Nasyonal, jenn gason ak jenn fanm ap dòmi sou plas. Kòman w ta panse la, toupre Palè Nasyonal, toupre CAS, jodi a la jenn gason ap vòlè manje nou sou plas Jonas. Jodi a nou menm nan ansanm òganizasyon politik de lopozisyon, nou di nou pa ka kanpe nan wout pou gade yon peyi k ap deperi avèk yon lo moun ki pran peyi a an otaj depi 214 lane. 214 lane sa a, nèg yo touye nou, nèg yo rache nou, nèg yo manje nou. Jounen jodi a nou di n ap vire lakou a. Tout moun! Batay n ap kontinye sou tout lalin. Sou batay sa a, se yon batay n ap kontinye nan tout peyi a. Se sa k fè nou mande òganizasyon popilè yo, òganizasyon de baz yo, pou pati politik ki pa p laloz yo, kanpe dèyè bank yo, kanpe devan bank yo, kanpe devan bank yo, paske nou menm nou reklame yon dola ameriken pou 40 goud. Jodi a se sa nou vin mande Kofi.